Bonjou, bonswa zanmi nou yo, sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Byenvini sou chanèl Info Voyage TV. Yon bon nouvèl ke nou pote pou ou nan moman sa, se osijè de randevou pou viza regwoupman familyal. OIM te anonse yè lendi a ki te 23 fevriye 2026 la, ke li pral bay randevou, li pral bay randevou pou reyinyon familyal. Ebyen, maten an, jodi madi ki se 24 la, e li anonse ke li di lendi k ap 2 mas ap genyen randevou disponib sou sistèm nan. Ebyen, zanmi m, kòman sa pral ye? Ebyen, li deja di nan nòt ke li pibliye a, li di ke, ebyen, w ap sèlman voye yon imèl sou imèl sa ki se randevou familial 2026 @oim.int. Ebyen, w ap voye yon imèl sou imèl sa. Si w ap gade ekran nou an, w ap gade, w ap wè imèl la. W ap gade, w ap wè imèl la. Epi, se sou imèl sa ou pral voye dokiman sa yo, ki se kopi kat rezidans moun ki Brezil la, ki se RNL, kopi biyometri paspò moun ki ann Ayiti a, kopi lèt envitasyon moun ki Brezil la fè pou l voye bay moun ann Ayiti a. Lèt envitasyon sa a, li dwe notarye, ebyen, otantifye, moun nan dwe ale nan kaltòlyo isi Brezil pou l kapab otantifye lèt sa a. Ebyen, kopi viza a moun nan te antre soti ann Ayiti a, vin Brezil la, oubyen moun ki te pase pa fwontyè yo, moun sa a gen bezwen yon pwotokòl. Ebyen, si ou pa genyen dokiman sa yo, ebyen, dosye w la p ap kapab apwouve. Ebyen, w ap genyen pou w mete dokiman sa yo nou sot site la sou imèl la, epi yo pral analize dosye w yo, epi aprè y ap voye konfimasyon ba ou pou ke yo di w randevou w la konfime. Ebyen, nou sonje se konsa li te ye ane anteryè yo, ebyen, yo te konn voye dokiman sou imèl, ebyen, yo te konn pran ti tan, men nou pa konnen si sa a ap pran menm tan yo te konn pran an, e nan ki fason ke yo pral jere tan. Men se menm estil dosye yo te konn resevwa pou reyinyon familyal sou imèl yo. Ebyen, zanmi m, ou menm ki t ap tann randevou pou regwoupman familyal, ebyen, OIM deja fè w konnen, lendi, depi tout dokiman w prè, ou kapab voye yo sou imèl sa a ke li mete sou sistèm nan. W ap gade nan ekran pa nou an, w ap wè imèl la, epi nou pase yon ba anba l, w ap wè li. Ebyen, se sou imèl sa a ou pral voye dokiman sa yo. N ap resite yo pou ou ankò, si w pa tande byen. Kopi kat rezidans moun ki Brezil la, kopi biyometri paspò moun ki ann Ayiti a, kopi lèt envitasyon w ap fè pou voye bay moun nan, epi lèt envitasyon sa a dwe notarye, ebyen kopi viza si moun nan te vini isi Brezil sou viza, si moun nan te pase pa fwontyè w ap bezwen kopi yon pwotokòl ke l te pase nan fwontyè lè yo te ba li lè li t ap antre Brezil. Ebyen yo fè konnen sa OIM fè konnen yo pral mete sistèm nan disponib pou yo pran 1500 moun, 1500 demann viza regwoupman familyal. Alò ou menm zanmi m nan 1500 sa a, m kwè ke w ap batay pou w pran grenn randevou pa w la. Pa bliye, fòk ou mete tout dokiman sa yo nou sot site la. Se 4 tip dokiman, ou konprann, nou sot site la. Ebyen fòk ou mete yo, epi sou sistèm nan, epi lè yo fin analize l, ebyen y ap voye konfimasyon randevou a pou ou. Nou te, jan yo te fè l ane pase yo, ebyen se konn ale sou sistèm nan, yo mete yon lyen ou pran randevou. Ane pase yo te fè l konsa, men kounye a se sou imèl la w ap voye dokiman yo, epi aprè pou yo kapab voye konfimasyon randevou a ba ou. Ou konnen, sou chanèl sa a, chak detay ki tonbe, enfòmasyon ki tonbe, n ap pote l pou ou, pou w kapab ankouraje nou, ou ap pataje videyo nou yo, epi w ap bay yon like, ou konnen eslogan nou yo, ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ke Papa Bondye kapab beni w, batay pou pran ti grenn randevou pa w la, pou w kapab rantre fanmi w vin jwenn nou nan peyi Brezil. Tchaw, n ap wè kwaze ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn.